gen Goliath la wi. Baby, te gen Goliath, madanm ni. Aha. Ey, Goliath, men madanm ou ap rele w. Rele Goliath, rele Goliath. Enhen. M pa dakò sa, m pa dakò sa, m bezwen tan cheri. Cheri, ban m di w bagay. M la avè w depi a 11 è, pa vre? Ou wè kilè li ye kounye a? Ah, m menm pa renmen sa, m vle pou ban m tan bebe, m bezwen tan, ou pa ban m tan non. Tande, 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 tande. Ah, m pa pran twòp pawòl nan men w jodi a, m pa pran twòp pawòl nan men w. E lan kay la m dòmi. E pa vre? M ap gentan vini pou m kapab pou n pale cheri. Non, m pa dakò, m pa dakò, m bezwen tout tan m jodi a. M gon bagay ki trè, trè, trè enpòtan, trè ijan pou m regle la. M gen randevou avèk sektè nou pou. Kisa? Sektè, nèg sa m pa fè l konfyans. Oh, de yon kòmandan w ap pale la cheri. Yon kòmandan wi. Men a plizyè repriz ou toujou bezwen pran kòmandan sa pou fè afè e kouvèti. La w ap fè m fache. Ah non men m pa renmen sa. M pa konn ba w manti deja. Ah, ou pa, oh. Tande, wè se yon dosye tè n pral jere jodi a. Se vre, pwouve m sa. Bon. Ou gen nimewo sektè a, ou mèt rele l mande si m pa gen randevou avè l. Mèt rele l? Ou mèt rele l, rele l. Rele l, di si m pa gen randevou avè l. Ah. Non, non, pa gen manti nan sa, bro. W ap pou Kopa Amerika 2024 sa? M pral chache prete vann tè, m ap pran 1 milyon goud, m parye nan paraj milyon bòdè pou m tou milyonè nèt. Kote w ap di sa? Messi pap la non. Messi pap la, kote l ap ye? Oh, m pa konnen. W ap Biden pou li? Bon, Messi tou nan peyi Biden monchè. Sa w ap di konsa menm? Ki nimewo sa k ap rele m la? M pa konn nimewo sa non, e nimewo pa w? Mwen menm nimewo pa m, bon m la ansanm avè w, sa m konnen? Talè, talè. Alo? Alo? Bonswa mesye Sektò, kijan w ye, anfòm? Wi, salut madan Goliath. Sa k pase madan Goliath? W ap eskize m wi si w wè m rele w lè sa a. Se konsènan mari m nan. Yè swa li sòti li di m l al kote w. Men li pa rantre. Goliath? An wi, Goliath. Sa w konnen vye frè sa ye. Lè l ap vin lakay mwen li pa avèti l, pa fè sa. Misye t avè m yè swa wi. Sa k vin pase, misye t ap bwè yon ti lejè alkòl, trè wo. Men w konnen zanmi, se konfidans, se nou sipòte l. Misye te enpe sou, m pa t vle ale, m pa t vle kite l ale twò ta. O li avè w? M fè l dòmi lakay la, aktyèlman la, misye kouche sou kabann nan la, m ap tann li leve m ka fè l antre lakay li. Ah ok, l te sou. Ah ok. Sa vle di la li tou dòmi lakay ou. Se sa fè mwen pa wè l antre a. Wi, Goliath la wi. Baby! Te gen Goliath, madanm ni. Aha. Ey, Goliath, men madanm ou ap rele w. Rele Goliath, rele Goliath. Enhen. Mwen konprann. Ebyen, w ap fè l vini pou mwen. Sè si. Wè mari w, depi l avè m, se bon zanmi m ye. Dayè, ou konnen se yon frè nou ye, lenk pou sipòte lòt. Dè ke l leve nan dòmi la, m ap tcheke l, madanm ni ap rele l. E m p ap apiye sa l fè a, jan l te soti l pa t avè l sou la. Pa gen pwoblèm non, mèsi anpil. Dakò, bòn jounen. Sa w fè la? Ou wè sa m t ap di w la cheri? Pa fè nèg sa konfyans. Rele Goliath bòdè, rele Goliath. Goliath genlè al nan pa chat, li fè klè je, madanm li konnen se lakay mwen li dòmi m m gentan jere tout bagay pou li, rele l di l soti nan tou kote l ye a. M te di w sa. Alo? Ok men li di alo. Yo Goliath! Kote w ye a frè m? Si w sou andirans 24 è pase madanm ou gen kontwòl ou retounen lakay ou bòdè. Nou la wi. Non monchè pa enkyete w. Jojo se madan Goliath. Sa madan Goliath? Wi. Mhm. Pa manti w bay? Pa twòp non.